Ah, mesye, m pa ka mache ankò non. Bon, nou poko rive, ou pa ka mache. Kijan bagay la ye la menm, m pa bon non menm. Depi avan prèske yon tan mwen menm, m pa bon menm pyès. Ah, mesye, jan m grangou la menm, mesye, anndan vant mwen la, mesye, kòmsi yon akòdeyon. Ah, mesye, nou pa byen enkyete nou paske depi nou rive bò tout moun nan, n ap jwenn manje. Sa mwen di m ap jwenn manje, kay tonton mwen. Mesye, bon m di nou m ap jwenn. Anben, depi n ap jwenn, ok, sa mwen pale. Sa w panse de lekòl mwen ki pa janm ouvri a? Ou al la menm sa? Non, manman m te di l ap pote m pou mwad janvye wi. Oh, e mwen, m ap di men, vin di. Woy, mesye! Mesye, dousman, dousman. Ou wè sa Amaro jwenn nan, mesye? Li bèl ankò, mesye. L ap mache dèyè l lakay la dèyè l, mesye. M pa janm ka vin ba li. E pou m ka vin avè l? Woy, bon, mesye, la m cho. Si te gon kote, mesye. Sa w konnen pou fè? M ta kache. Men sa pou fè. Pran pòz ou ti kote m ap pran ton epi pou yo ka annik pase a. Ok, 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 ok. Wi, l ap bon pou. E pa nou gen moun isit konsa, dan alò sa. Wi, mezanmi, vin ede nou. Vin ede nou. N ap mache avè l la, nou wè l sot tonbe atè, nou pa konn sa l gen, nou pa konn sa l gen. Mwen se te dwe m kòb, li pa t janm peye m. Ebyen, fò w pa rann mal pou mal, si w gen telefòn sou w la, rele yon anbilans. Fè vit, fè vit, fè vit, fè vit la, fè vit la. Fè vit, fè vit, fè vit. Alo? Mezanmi, fè vit pou n ka ede l. Yon moun endispoze, kòman sa ka ede l? Granmoun ap pete fyèl nou la wi menn. Ah, grangou a rèd vre apa. M pa bò vwazin nan la menm. M pa jwenn anyen non papa. Yo, m fèb. Kilè li la menm? Manje bò vwazin nan ka kòmanse pral kwit wi menn. Ah, ou gentan veye, ou mal pase. Fò gen manje la papa. Yo di, ah, papa, vwazin fè manje la papa, m poko pran sant anyen. E vre, ou poko pran sant anyen? M poko pran sant. Granm bonè, misye ap vin la wi. Jan m wè misye ap vin la, misye genlè gon bagay nan men l. Men n ap tann misye menm. Ah, nou tann misye la wi. Mesye, m santi m dekouraje. Se jan m grangou la mesye, m al kot vwazen an. Vwazen an pa fè manje, m al lave. E jan m grangou la mesye. Kras mesye, e pran m pran. Mesye, ban mwen nouvèl. Ha? M pase bò vwazen an la, m pa jwenn anyen. Vwazen an wa wi? Wi, m pa jwenn anyen, m tande l al lave men. Ou pa pase bò vwazen anba? Kot? Se vwazen anba mesye, avè l fè m yon aksyon mesye. Mesye, avan pandan m lakay la la mesye, m sou galeri lakay la, m tande vwazen an ap fri pra mesye. Mwen menm ki met zòrèy mwen an ekout. M ap koute pou m wè kilè l ap lage pra, m pa rete m pale w. Mesye, m fè jounen an la mesye. Vwazen an pa janm rele m pou jiskaske l fè nwa. Mesye, yo di tout sa w neglije yon jou ou gen pou konnen enpòtans li. Sa w gen la menm? Mwen menm ki marenn mwen t al lakay la mesye. Kounya marenn mwen pot 400 dola ban mwen. Li di fiyèl, men sa m fè w kado. Mwen ou konnen m renmen diri mesye. Manmi, men pran 400 dola sa, achte yon sak diri pou n met nan kay la pou nou ka manje. Ay manmi m wè timoun. Li di, a pitit mwen, ou mèt kenbe ti kòb ou, ou mèt kenbe ti kòb ou, lè w gran, wa achte plis. Mesye, kounye a men sak diri vann 1200 dola. Genlè m ap granmoun, m p ap ka achte yon ti sak.